Kòman w eksplike yon ekip de wo nivo tankou Real Madrid pou l pran yon gòl konsa? Se paske jisteman, gè dego ki anndan Real fè ke gon pakèt nèg youn ap gad sou lòt, yo gen gwo salè, yo se sipèsta, yo p ap fè repli defansif. Djòb sal la, yo p ap fè l. Epi men gòl la wi. Lamine Yamal kòm yon gwo jeni, misye wè ti tou a pou l fè pas la an retrè, epi Pedri vini, Pedri mete yon mèvèy de frap pou misye mete boul la lan kan an, 1 a 0, 28 èm minit de je. Tak mwen t ap pale talè a, se sa m di w wi. Tak mwen t ap pale talè a, match la te tou fini. Se abit la k kenbe Real nan match la. Nou mèt joure fanatik Brezil. Dayè, Real ki pèdi a, se avantaj nou. Moun nan ki fanatik Brezil, li dwe kontan Real pèdi. Ou konn sa k fè sa? Ou pa wè sa k fè sa? Ancelotti frajilize. Ancelotti se Brezil wi li pral antrene. Gwoup 18 me Brezil pral mete deyò a, Ancelotti ap gen men l sou li wi. Federasyon brezilyèn kontan monchè Real ki pèdi a. Real, map tou ba nou enfòmasyon avan m pou m retounen lan match la. Real bwal mete Ancelotti, li bwal retire, Ancelotti ka menm pa antrene Real nan koup du mond dè klèb la. Yap peye misye 11 milyon dewo, ok, se salè Ancelotti, kontra l ap fini an 2026, yap peye misye 1 an k rete a, Yo pap blaze misye paske se antrenè ki chanpyon plis avèk Real. Yap peye misye 11 milyon dewo 2025, 2026 la menm si l pa antrene Real. Yap bay misye yon wòl danbasadè a vi. Men misye ap kite pòs li kòm seleksyonè, alò kòm antrenè Real, ok, kòm antrenè Real pou l al antrene Brezil. Donk yon nèg ki fanatik Brezil, ou dwe kontan ke Real pèdi. Paske yo pa renmen Real vre, se Brezil yo renmen. Kounya la Ancelotti vin disponib pou nou. Pou m retounen lan match la. Se yon match ki gentan fini wi a la 31 èm minit de je. Yo 1 a 0 sou Real, Tchouaméni al fè fot sa sou Dani Olmo. Abit la ki kenbe Real sou respirasyon atifisyèl, paske Real pa t ap jwe anyen nan premye mitan an, pa gon grenn chout kadre, epi li bay Tchouaméni karton jaune. Imajine si l te wouj dirèk, e pandan yo 1 a 0 sou ou a, e se yon match ki t ap kaziman fini. Gérard Martin pral pran karton jaune a la 37 èm minit de je, epi veritab reyaksyon Real lan l ap fèt an dezyèm mitan. E se la Brezil fè yon gwo kou lè l pran Ancelotti. Se pa ankò ofisyèl non. Ok, se pa ankò ofisyèl. Antanke pwofesyonèl, m pa ka afirmatif. Men Brezil ap fè yon gwo kou si l pran Ancelotti. M pral di nou poukisa. Brezil pa gen pwoblèm materyèl imen. Brezil lè l ap pèdi mondyal yo, li pèdi mondyal yo, li pa pèdi kont pi fò pase l, men l pèdi sou plan taktik. Si w pran brezilyen an natirèlman, ou mete l avèk yon nèg avèk la taktik italyèn, ok, m panse sa ka fè yon gwo, gwo, gwo melanj. E mwen menm mwen kwè ke Ancelotti ap bay rezilta a Brezil. Wè tout bon Brezil pa bon an? Nou mèt kenbe ti pati sa, jan moun yo renmen di a, fè TikTok avè l. Ancelotti ap bay rezilta nan Brezil. Kontra misye kapab 2026, 2028 oubyen 2030, depandamman. Kontra Ancelotti pral siyen a Brezil la. Men Ancelotti, gwoup 18 me a, li ap gen men l sou li. E sa a se konsekans defèt Real Madrid devan ekip FC Barcelone nan. Pou n retounen nan match la, Ancelotti fè yon gwo kout pokè. Non sèlman misye gen yon gwo diskou nan vestyè a, epi misye vin fè yon chanjman ki enteresan. Se Rodrygo k pa jwe anyen. Rodrygo pa jwe anyen. Li retire Rodrygo, li mete Kylian Mbappé. Epi match la pral chanje. A la 55 èm minit de je, misye pral retire Lucas Vazquez, li pral mete Modric. Lè sa l fè, li fè ti nonm nan, li fè Valverde al jwe lateral dwat. Epi li monte Arda Güler nan plas Dani Ceballos. 3 chanjman sa yo m sot di a la, se li menm ki chanje kou match la. Men, fò n met bagay la kote l ye a. Real al fon pressing, chak fwa, pandan 2 ou 3 fwa Barcelone sote tèt pressing nan, Real an danje. E se sa k fè m di w ke Real gon gwo pwoblèm dekilib. Ki pwoblèm ekilib li genyen? Chak fwa l fè pressing nan, dèyè a dekouvè. Gen 2 aksyon Raphinha jwenn, se 2 kont 3. Raphinha gagote aksyon an, men viv R9 mesye. Gen dwa mouri m pa janm jwenn yon jwè konsa ankò. R9 m poko yon sèl fwa e misye gen eskiz wi, se 12 jiyè 98. M poko janm viv R9 Ronaldo Luis Nazario de Lima k ap rate yon gran match. Si yon nèg sonje yon gran match, dayè R9 fè gòl nan tout final li dispite, sof 98. Al nan Brezil, chèche tout final R9 jwe avèk Brezil, R9 fè gòl nan tout final yo nèt. Tout sa pou dire kwa, Rodrygo montre se yon bout jwè l ye, Raphinha montre limit li. Yon nèg ou pa ka, sa k pral fè w balon dò? Se lè w desizif dan lè match desizif wi. E sa k pou fè w balon dò. Sonje balon dò Benzema 2022. Ou desizif dan lè match desizif. On match konsa, on final konsa, ou 1 a 0, ou lan 3 kont 2, balon nan pye w, ou pa gen moun sou w epi w choute deyò, ou kwaze boul la, ou choute boul la tou kwaze. Pou misye kraze match la, lè sa match la ap tou fini. Epi Real retounen lan match la kareman paske Barcelone te gen tèt li anba dlo anndan match la. Epi Barcelone oblije fè chanjman, Fermin Lopez antre nan plas Dani Olmo ki pap jwe anyen. Frenkie de Jong ap pran karton jòn, epi Mbappé pral egalize sou kou fran. E son fot ke Frenkie de Jong jisteman fè, men fot sa li pa, sa k fè l pa karton wouj se paske Frenkie de Jong pa dènye aryè. Se sa k fè l pa karton wouj. Mbappé antre li boulvèse defans ekip Barcelone nan, fòk nou di li. Epi sou kou fran an, e Kylian Mbappé se premye gòl li sou kou fran dirèk. Men m ap fè n remake Mbappé jwe 3 final. Mbappé fè gòl nan chak final yo wi. Super Coupe d'Espagne li fè gòl devan Barcelone. E Coupe d'Espagne li fè gòl devan, Mbappé jwe 4 final. Coupe d'Espagne li fè gòl devan Barcelone. E Coupe Intercontinentale Mbappé fè gòl wi. Epi devan Atalanta Mbappé fè gòl. Donk Mbappé te vrèman sipèb nan match lan. Misye fè yon kou fran ki siprann Szczesny 1 a 1. Epi nan menm momentum nan, yon balon sòti an kònè, kònè bote, epi yon kout tèt rajez de Tchouaméni pou l al fè 2 a 1 an. Lè sa m di bon! Barcelone antrave. Barcelone te gen tèt li anba dlo, epi sa m pa konprann, rete 6 minit pou match fini, Ancelotti pa fèmen match la. Se pa dans l'habitude d'Ancelotti pou l ap mennen 2 a 1, epi pou l ap pike devan konsa. Epi nan pike devan an, Lamine Yamal ki jwe yon sipèb match, misye jwenn do defans ekip Real Madrid lan, e se yon pas ke l fè a Dani Olmo. Dani Olmo drible Thibaut Courtois, m pa konn kote Thibaut Courtois ta pwale, epi misye glise balon nan kan an, 2 gòl patou. Alò Ferran Torres, padon. E m pa konn kote Thibaut Courtois ta pwale, 2 gòl patou. Sou gòl sa a, m panse yo kleman avèk Barcelone. Anpil moun ap di sa Andrew ap di la. E boul sa pa ta sipoze gòl. Sa k fè sa Jephte? Lè boul la pral antre nan kan an, boul la poko antre nan kan an, gen moun Barcelone ki monte teren an. Emosyon fè moun Barcelone monte teren an pandan boul la poko antre nan kan an. Si y ap aplike règleman foutbòl lan, yo te dwe anile gòl sa. Bon, ta pral gen lòbèy nèt an Espay si bagay sa te fèt. Bon, nou ka konprann, se menm bagay Ajantin Frans lan. Nan final 3 a 3 a, te gen yon lòbèy konsa ki te manke fèt. Lè Lajantin fè gòl la, gen anpil Ajanten ki te gentan monte teren an. E alòs pou selebre gòl la, alòske boul lan potko antre nan filè a. Sa m ap di a trè enpòtan wi. Pou dezyèm gòl Barcelone nan, yo pa t dwe akòde l. Paske te gen moun Barcelone ki te gentan monte teren avan balon an antre nan kan an. E fò moun yo konprann, e si w pa konprann règ jwèt la, e w ap di sa Andrew ap di konsa. Epi 2 a 2, match pral nan pwolongasyon. Anndan pwolongasyon, Barcelone jwenn penalti. E yo choute pye Ferran Torres. Men penalti yo akòde an pa gen penalti ditou. E m panse se paske abit la sou presyon ki fè ke l akòde penalti sa. Raphinha ki fè yon drib, epi Raul Asensio al mete kò l an opozisyon, l al dèyè takle tou, epi misye lage kò l atè, E pandan l lage kò l atè a, se abit la akòde penalti. Epi lè y al nan VAR, yo remake ke pa gen kontak ditou, yo te bay Asensio karton jòn, yo retire karton jòn Asensio a, yo bay Raphinha karton jòn. Epi mwen menm, m gentan ap prepare m pou m al gad seyans de tir au but. Epi nan al prepare m pou m al gad seyans de tir au but, ebyen, gòl lan pral vini a la 116e minute de jeu. Se yon erè, se yon pas de Modric. Men m panse ke Modric gen responsablite l sou gòl lan. Paske yon pas an plen aks konsa, se yon pas ki trè riske. Y al fè pas la pou Brahim Diaz ki te vin monte nan match la, nan plas Vinicius. Brahim Diaz pa gentan atake balon an. Jules Koundé fè antisipasyon l, kontwole balon an. Misye mete yon manman do pye rasòl. Thibaut Courtois pa ka fè anyen, 3 gòl a 2. E viktwa du Barça. Men youn nan fè match la, e m panse sa tou kraze Real. Real tou pèdi chanpyona a. E m pral eksplike poukisa. Rudiger te vin sòti nan match la, paske Rudiger gen yon pwoblèm nan jenou. E yo vin retire Rudiger nan match la. E Antonio Rudiger fache paske yo bay yon fot sou Mbappé. A la verite gen fot. A la verite gen fot paske Mbappé frape men l nan vizaj jwè Barcelone nan pandan ke Mbappé pral atake ekip Barcelone nan pou al dèyè yon 3 a 3. Epi abit la sifle fot. E reyaksyon, emosyon, Rudiger monte teren, Rudiger voye yon sak de glason sou abit lan. E Vinicius monte teren, joure, epi gen 3 jwè Real ki pran karton wouj. Se Jude Bellingham, Rudiger avèk Lucas Vazquez. Eksplikasyon. Wi, se nan final koup la yo pran karton wouj, men koup la se federasyon k òganize l. Lè w pran karton wouj nan yon match ke federasyon òganize, w ap purje pèn nan nan youn, de ou twa pwochen match ke federasyon òganize. Sa m vle di pa la, jwè Real ki pran karton wouj nan final koup di wa a, y ap purje pèn nan nan chanpyona a. Se konsa Lespay ye. Donk nan chanpyona a, Real gentan konnen gen 3 jwè k p ap disponib pou li. Lucas Vazquez, Rudiger avèk Jude Bellingham. 3 nèg sa yo pran karton wouj nan pwotestasyon. E match la fini 3 a 2, Barcelone chanpyon. Alò, gon kesyon m jwenn anpil, Jephte. Gon kesyon m jwenn anpil e jodi a la m panse nou pral mete fen a tout diskisyon. E Barcelone rankontre anpil fwa avèk Real, gen anpil klasiko, men jeneralman se nan chanpyona a. Nan chanpyona a poukisa? Paske youn nan ekip yo poko janm desann nan dezyèm divizyon. Se 3 ekip an Espay ki poko janm jwe dezyèm divizyon. Se Bilbao, se Real Madrid, se FC Barcelone. Donk, chak sezon, depi byen dè tan, toujou gen klasiko Barcelone-Real, paske yo toujou nan premyè divizyon. Donk, nan Liga a, depi kreyasyon l an 1929, e toujou gen 2 match Barcelone-Real chak sezon. O total, nan chanpyona a, Barcelone jwe 188 klasiko avèk Real Madrid. Real Madrid genyen 79 fwa nan Liga a. M ap dekòtike yo pa konpetisyon. Real Madrid genyen 79 fwa, Barcelone genyen 75 fwa. Ok? Yo fè 35 match nul. Nan Lig dè Chanpyon, e yo pa kwaze anpil fwa. Ok? E dènye fwa yo te jwe se an 2011, se te demi final. Nou sonje ke Barcelone te kalifye sou Real. Ebyen, bilan an se kòman l ye, yo jwe 7 fwa sèlman an Lig dè Chanpyon, Koup dEwòp dè Klèb Chanpyon, Lig dè Chanpyon. 3 viktwa pou Real, 2 viktwa pou Barcelone, yo fè 2 match nul. Nan koup avèk lòt konpetisyon, e Blaugrana yo se yo k ap domine koup lan, ok. Barcelone fè 17 viktwa, Real Madrid fè 13 viktwa, epi yo fè 8 match nul. Epi klasiko ki jwe nan lòt konpetisyon yo, nan Super Coupe e d'Espagne gen 10 viktwa pou Real Madrid, 6 viktwa pou Barcelone e 2 match nul. Epi nan Coupe de la Ligue gen 2 viktwa pou Barcelone, gen 4 match nul. Bilan an dan lansanm, depi 13 me 1902, dat kote ke 2 ekip yo afwonte pou la premyè fwa, Barcelone avèk Real Madrid yo jwe 259 match o total. Barcelone genyen 102 fwa, ekip Real Madrid lan genyen 105 fwa. Ok, yo fè 52 match nul. 105 viktwa pou Real Madrid, 102 viktwa pou Barcelone, 52 match nul. Tout sa m ap di yo se an konpetisyon ofisyèl, match amikal pa ladann. Donk, an bon kreyòl, Barcelone dwe Real Madrid 3 kal malgre ke li te trè dominan pandan peryòd sa. Epi lòt enfòmasyon, jan m te di w lan, Ancelotti pral kite Real Madrid, y ap bay misye 11 milyon dewo ki se salè 2025-2026 li. Li pa bezwen antrene ekip la pandan sezon sa, y ap jis peye l. Epi y ap bay misye anbasadè avi ekip Real Madrid lan, y ap bay misye yon sòti onorab. Epi plan an se kisa l ye, selon les rumeurs, se rimè, se pa yon enfòmasyon konfime. Coupe du monde des clubs lan, se Solari k ap antrene ekip la, epi sezon 2025-2026 lan, se Xabi Alonso ki pral antrene Real Madrid. Se sa plan an ye du côté du Real, e Ancelotti ki pral disponib pou la sélection brésilienne, kontra Ancelotti kapab fini an 2028 ou 2030 pou seleksyon brezilyèn nan. Epi, jan nou t ap di w li an, sezon tèmine pou Rudiger. Rudiger gen yon menas de sispansyon ki ale ant 4 a 12 match. E Rudiger deja blese e li, non, li p ap ka jwe paske Rudiger blese. Rudiger se yon nèg ki out, li p ap disponib. Yo menm ap kalkile pou yo vann Rudiger pou sa l fè nan Klasiko a. Paske sa pa reflete imaj ekip Real Madrid lan. Donk, jan m t ap di w lan, rete 5 joune de Liga. Donk, misye kapab pa disponib pou 5 joune. Li p ap disponib pou 5 joune yo, paske l gen yon pwoblèm nan jenou. E pwoblèm sa li la depi dè mwa. E aprè sezon an, menm avan Coupe du Monde des Clubs lan, misye p ap disponib paske misye kapab al fè operasyon. Donk Real an grand difikilte puiske Rudiger te kenbe barak la an defans santral. Pa bliye ke Eder Militao blese, Alaba te fè yon bon moman blese, se Rudiger ki t ap kenbe, pafwa a Tchouaméni, pafwa avèk aryè santral la Asensio. Donk vwala. Real Madrid ki, poutèt aksyon sa sèlman, pwograme vann Rudiger, paske imaj Real Madrid on ti jan ekòne.